m kapab di w bonjou. M se Castor Vladimir Simon, prezantatè emisyon Castor Show ke ou renmen gade a. Jodi a se 18èm sòti Castor Show, nou gen yon envite avèk nou. Ou konnen l, men ou pa konnen tout bagay de li. Aprè poz la, n ap tounen avèk envite a. M swete w rete branche. Nou tounen aprè poz la, nou nan Castor Show nan 18èm epizòd la. Nou gen avèk nou yon envite e li la, li pral di nou kiyès li ye, n ap sèlman di l bonswa. Bonswa madam. Bonswa Castor, se yon plezi pou mwen pou m reponn avèk envitasyon aprèmidi an. Mwen m se Acerina Nazière Israël, direktris Lekòl Nòmal Emile. Ou vini nan Castor Show, èske se premye fwa ou tande pale de Castor Show oubyen ou konn swiv li pa rapò avèk rezo sosyal yo? Wi, se pa premyè fwa non, m toujou swiv li sou rezo sosyo yo. Ou la, ou nan Castor Show, e èske ou timid pou w pase devan kamera yo la? Pa vrèman. Ou santi w alèz? Alèz kòm blèz. Talè la ou pral pale de tèt ou, ou pral di kiyès ou ye. Èske ou santi w kapab fè sa? M ap tann ou. Fò w pa kite anyen non. Kote w fèt, kote w sòti, si w marye, si w plase, si w divòse, tout bagay nèt. Si m selibatè, m ap ba w tout enfòmasyon. Ebyen, w ap swiv Castor Show, 18èm epizòd. N ap pran poz, n ap tounen avèk madanm nan k pral prezante tèt li. Mwen retounen avèk nou ankò. Mwen se Acelina Nazaire Israël, direktris École Normale Instituteur de la Gonâve. Mwen soti nan komin Pwent-a-Rakèt. Mwen fèt Lapalmist. Mwen marye, mwen gen 3 pitit, 2 gason, yon fi. Mari m rele Guimet Israël. Se sa k fè m pote non Acelina Nazaire Israël. Kòm nan mond lan tout moun konnen gen moun ki gen preferans, mwen menm koulè m renmen se koulè ble epi woz. Mesye a renmen koulè ble, timoun yo renmen koulè ble. Dakò? Epi nou viv ansanm, nou te pase anpil tan ansanm. Paske depi tou piti nou ansanm, depi 13 an, nou pase anpil tan, nou te fè pitit yo trè bonè, sa k fè n gen pitit ki gentan tèmine etid inivèsitè yo. Epi m gen yon ti twazyèm. Si te gen posiblite, m t ap vini avè yo pou m montre nou yo. Twa bèl pitit, san manti, nou wè manman, jan manman bèl, mari a bèl, epi pitit yo bèl. Dakò, se a felisite. Ou t ap swiv madam ou, Acélie Nazaire Israël, ki t ap prezante tèt li, kote l soti, e èske l marye, èske l divòse, ou konnen tout enfo de li. Kounye a nou pral fè yon ti kesyone madam nan sou vi li, kòman l viv, kòman l fonksyone. Madam, ou sot prezante tèt ou, ou di w soti Lapalmis. Èske ou ka ban m yon ti enfo, sa k fè yo rele zòn sa Lapalmis? Enfòmasyon m ka ba ou paske la te gen anpil palmis. Jis kounye a ou rive w ap jwenn gen anpil pye palmis. Se sa k fè yo non sa. Yo rele l Lapalmis. Ou pa pale de manman w, papa w, e èske se yon loray ki kale w oubyen m pa konnen? Se pa yon loray ki kale m non Castor. Enben, èske se yon loray ki kale w? Non. Se paske ou pa nan show a lè w ap prezante w, ou pa di kiyès ki papa w, ou pa di kiyès ki manman w. Kòm fòk piblik lan konnen, m poze w kesyon sa. Manman m rele Jezimèn Bazin, lè l vin marye l pot non Madam Lenore Benjamin. Papa m se Presner Nazaire, li mouri depi 27 fevriye 2002. Ok. Nan zòn sa a ke w leve a, ki aktivite w te premye fè nan zòn nan? Èske se sèlman lekòl ou pa t gen lòt? Paske m konnen gen moun ki soti andeyò yo, yo toujou fè renmen fè ti komès yo. Èske w te leve, ou te jwenn aktivite sa a? Mèsi pou kesyon an Castor. M te fèt Lapalmis men m pa leve Lapalmis. M leve Pwent-a-Rakèt. Epi m te toujou fè komès. Jiskisi m renmen sa. Malgre tout etid m ap fè, m tou anndan m toujou gen komès. Paske se sa ki pèmèt m fè etid yo. gras avèk komès sa te konn fè. Ou se direktris yon lekòl nòmal, e ki etid ou fè e ki fè ou vin yon direktris? Kisa ou te aprann ki ba w kalib pou w kapab vin dirije yon lekòl nòmal? Ou konnen deja Castor, nou tèmine etid klasik nou, aprè sa nou rantre nan École Normale d'Instituteurs nan ENIVS Dèlma 28, aprè sa nou rantre nan inivèsite, aprè pou nou fè lisans an sciences de l'éducation. Nou se yon lisansye an sciences de l'éducation, m etidye syans sosyal. Èske se sèlman nan lekòl nòmal la ou fonksyone oubyen gen lòt aktivite ou fè andeyò de lekòl nòmal la? Gen anpil lòt aktivite m fè andeyò de lekòl la, pa egzanp m se yon fleuriste, m fè dekorasyon, Aprè sa, m se yon komèsant. M p ap kache sa non, paske komèsan li ede nou anpil. Ou se yon fanm dafè. Yon fanm dafè. Ou se yon fanm dafè. Yon fanm dafè. Dakò. Ou fè dekorasyon, sa vle di si yon moun ap marye la, yo mèt kontakte w. Moun nan ap marye, oken pwoblèm. Li mouri, oken pwoblèm. Anivèsè l, oken pwoblèm. Gradyasyon, oken pwoblèm. Nou la pou n bay tout sèvis. Enben, pandan nou nan show a la, ou mèt bay nimewo telefòn ou, petèt yon moun kapab rele w. Pwen kontak mwen se 46 98 19 91. Madam Acélie Nazaire avèk mwen la nan Castor Show, epizòd 18. Li di kiyès li ye, ou konn kiyès li ye, ou konn sa l fè, l se yon fleuris, li se yon lisansye an sciences de l'éducation, li fè lekòl nòmal, enstititè. M panse moun sa a, ou pa t konnen l sou zile a. Ou pa t konnen kalib sa a. Se poutèt sa Castor Show la pou fè pwomosyon pou zile a. N ap felisite sponsò nou yo, Esperendo Fleurime. N ap felisite Good Hair Makeup ki toujou avèk nou, ki toujou sipòte nou. Jiskaske nou la a, se gras avèk yo menm. N ap pran poz, n ap tounen talè avèk lòt kesyon pou Madam Acélie Nazaire. Nou la nan Castor Show, 18èm epizòd, Madam Acélie Nazaire Israël ki ansanm avèk nou. E se yon dam marye, e se yon direktris lekòl nòmal, li se yon fleuris. M konnen ou menm ou pral kontakte l sou nimewo l te bay la. Madam, nou la, ou nan Castor Show la, fon ti pale nou de rankont ou avèk mari w. Kòman n te rankontre? Èske se ou menm ki te fè l deklarasyon oubyen se li menm? Ki premye ti jès li te fè? Paske ou se yon dam marye, gen anpil moun k ap gade show a la, y ap bezwen de ti konsèy nan men dam marye. Non. M panse avèk evolisyon mond lan, dam marye a, konsèy sa yo p ap tèlman itil pèp lan paske yo pral chèche pou yo konnen. Men sa pa yon pwoblèm non Gaston, paske nan mond n ap evolye a sitou an Ayiti yo toujou di medam yo kòmsi yo pa gen sansasyon, yo pa ka gen santiman pou yon moun, si yo wè gason an renmen l, yo pa ka apwoche l, si yo apwoche l, li pa bon, paske y ap toujou di fi sa, menm gason an si l vin pran tout tan l avèk fi lan, l ap di oh e pa mwen ki te renmen w se ou ki te renmen m, poutan mesye a pa gen okenn pwoblèm li menm pou l apwoche. Mwen menm, nan rankont mwen ak mesye Ginen, ou konn tande lontan moun te konn bezwen konfidan, konfidant, mwen pa gen sa. Li ekri m, mwen ekri l. Nou youn pot lèt bay lòt, nou pa t gen zanmi an se sans. Pou te rapwoche, pou te mele nan lanmou nou. Nou de a, nou planifye, nou fè l. Dakò? Li fè m jès, m fè l jès. Ou konn sa k rele jès dakò. E èske premye fwa l te di w ke l renmen w, ou di se yon lèt li te ekri? Èske se te deklarasyon oubyen se. Deklarasyon oubyen se korespondans? Deklarasyon damou, Castor. Ou konnen rega w yo, yo di anpil. Paske kontak vizyèl lan, depi w ap gade moun nan, si l renmen w, efektivman w ap wè jan l gade w la, li renmen w. Epi pa rega w la, epi deklarasyon an fin fèt nan lèt la, Castor. Ok. Epi youn di lòt, mwen dakò. Sa vle di depi lè w te wè mesye Gimè, ti kè w te bat fò. Te bat fò, Castor. Te byen palpite. W ap swiv Castor Show, epizòd 18, e madam Gimè. Madam Gimè ap fè nou ri nan show a la, e m panse ou menm jèn fi, ou potko fè eksperyans sa a, e resevwa korespondans nan men konfidan w, nan men moun ou renmen. Men madam Gimè te viv sa. Madam Gimè, Lè w te resevwa premye korespondans mesye Guymer a, kòman w te santi w nan moman an? Kòman w te santi w e kòman fristrasyon an, kòman sansasyon an te ye? Fò w te esplike sansasyon ou te jwenn nan moman an. Castor pran yon bout jènjan, m panse w se yon jènjan total. Imedyatman yon nèg bay yon fi yon lèt, anndan l li ta renmen jwenn tout sa li menm t ap espere pou atant li ka konble. Efektivman, lè m resevwa lèt la, atant mwen konble, paske m jwenn bizou nan lèt la, malgre nou potko fè l. Li ban m bizou, epi l di m li renmen m anpil, li ta renmen fè vi l avè m. Efektivman, se sa m t ap tann, w ap wè jiskisi nou ansanm. Nou gen tout pitit nou yo. Epi jis kounye a n ap pedale toujou nan lavi a Castor. Lanmò poko separe nou. M konnen jan de santiman sa yo prèske pa egziste ankò. Èske menm santiman ou te konn ap jwi e lè w te nan jenès ou e pandan w nan fwaye a, èske menm santiman sa yo toujou egziste? Kounye a li pi plis, Castor, paske nou te fè pitit yo trè jèn, timoun yo te konn mete nou dan lanbara, kounye a pa gen pitit, se plezi plen kò. E sa vle di, e jan w di plezi plen kò la, tout kote nan kay la, kote w vire. M di w sa deja Castor, plezi plen kò. Maten, plezi, maten sòti, plezi Castor. W ap swiv Castor Show episode 18 la, show a ki byen bèl jodi a la. Madam Guimer ap fè nou ri, m konnen ou menm ou pral ri anpil. E Madam Guimer e moutre ke li viv lanmou, li viv santiman. Sa di mesye Guimer fè travay li. Ou menm jenn gason, mesye marye k ap gade show sa, èske ou fè madanm ou jwi moman sa yo? Paske lè ou renmen avèk moun nan, ou marye avè l, fò w toujou chouchoute l, fò w toujou montre l ke santiman li egziste toujou. Madam Guimer, kisa ki pastan moun fè e pou pase moman yo? Kòm n ap evolye avèk tan, Castor, pastan m se lèkti, epi kounye a pou apwofondi konesans mwen nan ar floral, nan kouti, nan makrame, paske m gen diplòm nan tout sa yo, diplòm leta. Epi m toujou ale sou YouTube pou m rafrechi memwa m de tout sa m aprann. Dakò? Epi n ap tou pwofite moman an pou n di jèn yo, piga yo neglije pase nan ENIG, École Normale Instituteurs de la Gonâve, nan lekòl nasyonal la, paske nou pa konnen, nou wè jodi, nou pa konn demen, nou pa konn kilè nou prale, nou vle jèn yo benefisye konesans sa a. Pa konsekan, y ap pase enskri, e 10 mwa, 10 mwa se gratwi, e y ap sèlman bezwen mayo epi envesti pou yo pran konesans lan, pou yo achte materyèl. Ok, ou menm k ap swiv, ENIG, École Normale des Instituteurs, vini, vin pran fòmasyon, enskri, 10 mwa gratis, se sèlman w ap peye materyèl yo, w ap achte materyèl yo, pou kapab pran konesans. Lè w gen konesans, m panse jèn fi, jèn gason, y ap gen plis respè pou ou. Lè w rete ou chita sèlman ou pa janm fè anyen, ou pa janm aprann anyen, moun p ap gen respè pou ou. Men depi w gen ti kras konesans lan, moun ap gade w gwo. Ok, mèsi Castor. Pa sèlman nan flora, gen kosmetoloji, gen kwizin, patisri. Tout sa yo, jèn nan ap chwazi epi l ap vin pran sèvis. Mèsi deja paske n ap vini an foul. Ok. N ap pran yon dènye poz, n ap tounen avèk madam nan. Nou rive nan fen show a, nou te gen avèk nou madam Guimer ki te la a, ki t ap fè nou ri, ki t ap fè nou kontan la, e ou menm tou ou te ri pandan emisyon an la. Madam Guimer, nou rive nan fen emisyon an, e ki mesaj w ap voye bay jèn yo oubyen granmoun yo e de pozitif pa rapò avèk jan sitiyasyon an ye? Mèsi Castor, ebyen nou gen yon mesaj espesyal pou jèn yo, pou yo vin fòme tèt yo, sitou jèn fi yo pou kapab gen valè nan zye gason yo, lè yo bezwen, kounye a m wè mond lan evolye, se ton sur ton. Lè yo bezwen tire an 4 epeng, pou yo pa twò nwi mesye yo, pou yo endepandan, pou yo pa sibòdone, pou yo pa de pòch mesye a sèlman yo viv, men yn fwa ke yo fòme tèt yo, y ap fè kòb yo, pa fè kòb yo pou gen diskisyon non, y ap toujou gen inyon, men yo pa pral sèlman depann de pòch mesye a. Men tout jèn ki nan sosyete a, pa sèlman fi yo non, gason yo tou, vin fòme tèt nou, plis nou fòme, mwens nou soufri, plis nou jwenn kòb. Ki Swè w nan 10 an, kisa w ta swete ye nan 10 an, nan 15 an, kòman w ta swete madam Gimè ye? Rèv yo anpil Castor. Nan 10 an, m t ap renmen wè madan Gimè gon fondasyon nan Lagonav. Paske lanmou pou timoun se rèv mwen. M t ap renmen wè m gon fondasyon, m ap evolye, m ap resevwa timoun, resevwa paran, desèvi kominote a. Èske fondasyon sa a se yon fondasyon ou panse w ap ka rive mete l sou pye, oudimwens avèk sipò lòt moun w ap reyalize sa? Kòm ann Ayiti sitou, pèp lan pa dakò, Ayisyen pa dakò pou met tèt ansanm. Imedyatman m kòmanse, w ap wè gen mezantant, yo pati, men sa se yon rèv m te ka reyalize nan yon ane, nou 10 met ansanm. Nou fè l, paske toutotan nou depann de blan, sa pral bay timoun yo tou yon lòt karaktè. Yo p ap renmen travay pou tèt yo. Avèk travay timoun yo t ap reyalize nan fondasyon an, sa t ap pèmèt fondasyon an grandi. Ok. E ou ka salye mari w, jan w sot di w renmen l, voye yon mesaj pou mari w, m panse l pral gade show a. Israël cheri doudou depi lè nou te rankontre nou te damou e jiskisi nou damou e nap damou nap damou nèt ale e lanmò kap separe nou cheri doudou gwo bizou pou ou muaah. Madam Gimè e fè nou ri e m panse Gimè ki pral gade video sa e m pa konnen èske dan l ap ka ret nan bouch li paske m panse l pral kontan e pou jan l wè madanm ni ap felisite l nan show sa. W ap swiv Castor Show epizòd 18 e sponsor nou yo se Esmeraldo Floride Wood and Makeup e ou kapab ale nan ENIC pou pran fòmasyon pwofesyonèl a floral e tout kalite fòmasyon ou bezwen al vin yon anseyan demen ale nan ENIC pa gen lòt chwa ke ENIC. Madam Guimet, ki dènye mo w ap ajoute nan emisyon an avan nou ale? Gran mèsi avèw Castor ki te envitem pou patisipe nan show sa. Mèsi avèk tout moun ki pral swiv show sa e m panse lap enterese w e wap voye bizou pou nou e nou menm nou gentan voye bizou pou ou. Mwaa! Ebyen, bonswa. Bonsoir Castor. Ou tap swiv Castor Show epizòd 18, nou te gen madam Guimet ansanm avèk nou ki fè nou kontan, ou menm tou ou tap ri. Li bay anpil konsèy, ou menm ki se jèn, pran konsèy sa yo, itilize yo pou demen ou kapab endepandan. Endepandan, sa wap fè a, lap bon pou ou. Pa mete espwa w sou sèlman gason, pa mete espwa w sou sèlman fi. Pran konesans. Gon pakèt jèn ki lage nan lari an, Yo pa al aprann anyen. Yo sèlman tèmine, yo pa aprann anyen. Gen karelaj, ou te ka fè kòb. Gen elektrisite, gen masonri, gen plonbri, yon pakèt bagay, metye ki ka ba w kòb. Ou sèlman rete sou kont paran. Ebyen, madam Gimè di w, aprann yon metye. Aprann metye sa pou demen w kapab vin yon lòt moun. N ap remèsye Ibè, n ap remèsye Ifania, n ap remèsye Bonaparte ki sipòte nou toujou, kameramann nou ki toujou la avèk nou. N ap ba w randevou pou diznevyèm epizòd la trè byento, w ap gentan konn ki envite. Bonswa tout moun.